Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. M ap di yon gran mèsi avèk tout moun ki abòne, tout moun ki like, tout moun ki pataje videyo m yo. O m ap di nou yon gran mèsi ankò. Jan m toujou di nou an, m pa gen mo. M pa gen mo pou m di nou mèsi. Nou kontinye gade videyo m yo, kontinye pataje, epi kite kòmantè. Ok, kite kòmantè, di m sa nou renmen e sa nou pa renmen. Jodi a mwen te vin pale nou de yon. Ok, de kisa m vin pale? Haitian Pearl. Di m de kisa w vin pale, Haitian Pearl? Wi, de kisa m vin pale? Mwen vin pale, mwen vin fè nou konnen kòman ou ka dekouvri yon moun si li renmen w e si li pa renmen w. Kòman ou ka dekouvri yon moun si li renmen w e si li pa renmen w. Kòman ou ka dekouvri yon moun si li gen yon lòt mennaj. Ok. Kòman ou ka dekouvri yon moun si li renmen w ak si li pa renmen w? Si moun nan renmen w, e si moun nan renmen w, w ap wè li toujou sansib pou ou, li tou prèt pou l konprann ou nenpòt bagay. Epi l ap chèche fason pou l pale avè w pou w trè saj. Dèfwa lè l santi l blese w tou, l ap bat pou l koube devan w. Ou konprann? Lè l fè sa, se pa paske l pè w non, se paske l renmen w. Men lè moun nan pa renmen w lan, li di w nenpòt bagay. Li meprize w, li p ap rele w nan telefòn, li p ap reponn mesaj ou. Li te mèt wè mesaj ou, li p ap reponn. Epi, lè w rele moun sa, e pi gwo pwoblèm ou te ka ba li, paske li enève, li pa anvi pran apèl ou a. Lè l ap pale avè w, epi w ap wè l ap pale avè w nenpòt kòman, li pa anvi pale avè w, li pa gen yon bon mo k ap sot nan bouch li, kòmsi pou l montre w ke li renmen w, pou l montre w ke li fou pou ou. Epi ou menm nan ou menm ou ka panse l renmen w, w ap mache pran foto l, poste sou tout rezo sosyo, mete sou Facebook. E poutan li menm nan kè l li pa renmen w. Ok, avan w pran foto yon nèg, ou mete sou pwofil ou, tcheke pou wè li menm èske l met pa w la sou pwofil li. Non. Pa kouri pran pòz ap mete l sou pwofil ou epi li menm li pa janm fè sa yon jou. Qu'est-ce que ça veut dire? Li pa renmen w non. Lè w wè moun nan ap pran pòz li, bagay. Epi tou yon lòt ti koze ankò, si w pa t konnen, pou w konnen si yon moun renmen w, w a wè moun ki renmen w lan li gen pwojè avè w. Tout jounen l ap prepare avni, l ap di, oubyen li ka di, men sa m ta renmen ye, men sa m ta renmen fè nan 5 an, nan 10 an, l ap di w tout pwojè l yo, l ap fè tout, l ap prepare bidjè, tout bidjè l yo ansanm avèk, tout pwojè l yo ansanm avèk ou. W ap wè moun sa a gen yon avni devan l avè w, ou wè li gen yon avni li vle prepare avè w. Ou wè moun nan, depi w wè li renmen avè w, ou wè se de sèks sèlman l pale w. Li pa janm mande w èske w, kisa w fè pou w fè lajan, li pa janm mande w kisa w fè pou w viv, epi w wè tout jounen l ap envite w nan otèl. Li renmen w? Li renmen w? Èske l renmen w? M ap poze tèt mwen kesyon. Ah, m pa konnen. M pa kwè sa se, sa pa rele renmen. Sa rele pwofite. Sa rele renmen pou jou, renmen pou sèks. Est-ce que tu comprends? Sa rele pwofite, sa rele renmen pou jou, renmen pou sèks. Ou renmen avèk moun nan, ou gen 10 an avè l, chak jou cheri, oh kote w ye la cheri? Ou konnen m anvi w anpil cheri. Epi ou menm ou konnen vre, w ap di, ah, mari m, mennaj mwen toujou anvi m, mennaj mwen toujou sesi, oh li renmen m. Sa pa rele renmen. Yon nèg ki renmen w l ap prepare w de tout fason. Premyèman, si l jwenn ou a yon nivo ke l pa renmen, li menm li gen posiblite, l ap egzije w pou aprann yon bagay, oubyen pou tounen lekòl, oubyen li menm tou si gen mwayen li voye w si l wè w pa gen mwayen. Ok? Moun sa ap toujou tou prèt pou l kanpe bò kote w, l ap toujou tou prèt pou l ap avè w lè w prèske, lè l wè w vle fè bak oubyen lè l wè w vle fè yon bagay ki pa bon, l ap prèt pou l ede w korije tèt ou, konprann? Paske li bezwen w pou madanm li, l ap prepare w pou madanm li. Yon moun ki pa bezwen w, w ap wè chak jou l ap pale w sèlman de sèks, sèlman de fè bagay. Ok? L ap pale w de sèlman de fè bagay, l ap envite w sèlman nan otèl tout lasent jounen. Dèfwa li pa menm konnen si kilòt ou lave. Dèfwa li p ap menm konnen si w gen lajan pou lave kilòt ou non, pou achte yon moso savon pou lave kilòt ou non. Men tout lasent jounen w ap wè. Cheri m anvi w. Cheri m anvi w. Ou menm ou konn se vre, ba l fin manje ti bout anba w non. Lè l fin manje l, li wè l pa gen anyen ladan l ankò, lè fini l ap vire do l, l ale. L al chèche yon lòt. Ou konn sa? Lè l fin chita, li dechifre l, li foure tout sa l te gen anndan l, li manje tout ti nannan an. Lè fini l prale, paske l pa t renmen w. Men tout sa l t ap fè la, ou pa t janm konnen. Ou pa t wè si l pa t renmen w? Ou pa t wè si l pa t renmen w? Ou on ti jan avèg. Oh. Ou on ti jan avèg si w pa t wè sa. Si w pa t wè si l pa t renmen w, ou avèg. Epi, yon lòt bagay ankò pou konnen si moun nan pa renmen w. Pou konnen si l pa renmen w. Envite l lakay ou pou wè yon jou. Envite l lakay ou pou wè yon jou, l ap mande w èske manman w la, oubyen èske papa w la, oubyen èske sè w la, oubyen èske gon moun. Li p ap vini lè gen moun, monchè. L ap vini lè l konnen pa gen moun, li ka vini pou l pran plezi avè w. Li p ap vini, li p ap kite paran w, li p ap kite paran w wè l, non. Li p ap kite, li p ap kite pou l rankontre ansanm avèk paran w, paske l konnen l pa renmen w tout bon vre. Se Haitian Pearl k ap pale avè nou la. Est-ce que tu comprends? Èske ou konprann sa m di w la? Èske nou konprann? Èske nou konprann sa m di nou, wi? Depi moun nan pa renmen w, afè w tande lakay ou a, li pa ladan l. Ou gen dwa fè 10 an avè l, l ap mache nan otèl avè w tout lasent jounen. Li pa janm konn kote w abite non, ou konn sa? Oubyen li aletranje, lè l vini, li rele w, li di w, m ap antre. M ap antre cheri, prepare afè m nan pou mwen wi. Men li fè tout tan l gen li pa janm konnen yon jou pou l mande w oubyen èske w gen yon manman, èske w gen yon papa, èske w gen yon moun ki bagay ki, èske e nan vant yon manman w te sòti non. Depi l vini premye kote l rele w, li rele w nan otèl la pou w vin jwenn li. Men jamè konn kote w rete yon jou non. Nou gèlè konnen e manti m ap ba nou. M p ap bay manti. Non, non, non. Non, non, non. Fòk nou konnen lè yon moun renmen nou. Fòk nou konnen lè yon moun renmen nou avèk lè yon moun pa renmen nou. Se pa lè nou vin pran kout ba nan men moun nan, oubyen nou vin pran yon pitit, nou vin ansent, epi lè sa pou di, oh my God, gade sa k rive m. M pa t panse si misye pa t renmen m non. Depi avan w wè e pwofite l t ap pwofite w e sèl bout anba w li te bezwen an, ou pa t wè l pa t renmen w? Ki avni, ki pwojè l te prepare avè w? Kisa l te di w nan dizan, nan senkan? Kisa l te di w de sa? Hein? Sa vle di n ap fè tout vi n n ap renmen cheri. N ap renmen pou nou jwi, n ap renmen pou nou fè bagay. Men nou pa renmen pou nou prepare avni nou, nou pa renmen pou n gen yon demen, nou pa renmen pou n gen yon fwaye, nou pa renmen pou nou gen yon vi a de. Men misye li menm li te just wè w pou l, pou, li gentan konn sa l ap defann nan ou. Ou menm egare kòm egare nou menm fanm, nou pa konnen lè yon moun pa renmen nou vre. Fò nou mete je sa yo, de grenn je sa yo Bondye ba nou an, se pou nou kale l, pou nou konnen lè moun nan pa renmen nou. Piske moun nan li menm li vini pou pwofite, ou menm w ap pwofite yon bagay ou konnen w ap benefisye, men si w wè w p ap benefisye anyen, ou pa oblije rete pou bay moun nan fin manje tout bout anba w. Apre sa, li vire, li bat dèyè l, m ap di nou l bat dèyè l, li bat dèyè l pou l di men ni, oh li fini, li fini. Sa pa gen anyen ankò, m vire m ale. Enhen, lè l fin manje cheri, li pa gen anyen ankò, l ap di w l ale, epi yon lòt k ap vini, li p ap jwenn anyen. Jan m di nou an, se konsa pou nou dekouvri si yon nèg renmen nou, si l pa renmen nou. L ap neglije nou, l p ap resevwa mesaj nou, li p ap resevwa apèl nou, epi l ap on ti jan enève lè l ap pale avèk nou, li pa gen amou pou nou, epi e lè sa w ap konnen l pa renmen w, okey. Epi yon lòt bagay ankò, l ap pale de sèks, de fè bagay tout lasent jounen. Cheri m anvi w men m ap tann ou nan otèl la. Ou wè l pase nan yon otèl kote k gen yon ti ba, oubyen kote k gen yon restoran, li vini l plen moun dò, ou fin manje, lè fini l al de fò l voye moun dò, men l pa janm konnen. Li pa janm konnen, ou menm ou pa janm konnen si se sa l ap fè. Se plen l al plen vant ou pou l ka byen enjoy avè w. Ou konnen l gon avni avè w vre. Non. Fò nou ouvè je nou. Fò nou aprann kale je nou. Ok? Fò nou kale je nou. Ok, jodi a se te videyo sa m te pote pou nou. M konnen gen moun ki ka pa renmen l e konsa gen moun k ap renmen l tou. Oh. Men fò nou konn verite a, fò nou, lè nou jwenn verite a, fò nou pran l. Paske, Oh my God. Renmen se yon bagay ki vrèman difisil. Men jwenn yon moun ki renmen w lan se trè ra. Dèfwa, moun nan konn jwenn moun ki renmen l lan, men l pa konn enpòtans li. Ou konn sa? Dèfwa l konn jwenn moun ki renmen l lan, li pa konn enpòtans li. Non, ditou. Ebyen se sa m te vin di jodi a, m te vin pale nan videyo sa, m te vin di nou kòman yon moun renmen nou ak kòman yon moun pa renmen nou. Aprann konnen lè yon moun renmen nou. Aprann konnen moun ki renmen nou. Ok? Lè moun nan renmen w, ou menm renmen l tou. Lè l pa renmen w tou, pa ba w, pa touye tèt ou pou li. Pandan l pa renmen w lan, w ap jwenn yon lòt ki renmen w plis toujou. Pandan l ap meprize w la, w ap jwenn yon lòt ki renmen w plis toujou. Moun k ap meprize w la, epi w ap jwenn yon lòt k ap priye nan pye w pandan l ap meprize w la. Pa kite moun pran santiman nou pou fè sa yo vle avèk nou. Ok? Pase ou pa jwenn lanmou vann nan mache. Ou pa jann renmen vann nan mache. Men lè w genyen l nan kè w, si w genyen l ak tout kè w pou moun nan wè l pa genyen l ak tout kè l pou ou, di l mèsi. W ap jwenn yon lòt. Ok? W ap jwenn yon lòt. Pa touye kò w dèyè yon moun ki pa bezwen w, men touye kò w dèyè yon moun ki bezwen w. Haitian Pearl! Se sa Haitian Pearl te vin di nou. M pa t vini pou m fè yon videyo ki twò long. M ap di nou gade videyo a, pataje l pou mwen silvouplè. Like, kite kòmantè. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Gen bagay nan chanèl la. Gen bagay k ap tann nou toujou. E gen bagay k ap vini toujou. Ou menm ki poko abòne, kisa w ap tann? Kisa w ap tann? Di m kisa w ap tann? Hein? Kisa w ap tann? Pataje videyo avèk fanmi w, zanmi w, ok? Pou nou ka vin chita nan bon, pou nou ka vin jwenn bon bagay nan chanèl sa, k ap anrichi konesans nou, k ap anrichi lespri nou, ok? K ap fè nou konnen kèk bagay ke nou pa t konnen. Paske moun pa janm twò gran pou fin konnen. Ok, Haitian Pearl. Bye.